Pa pran nan fo mamit. Menm si w wè mwen poste moun k ap fè moun nan VIP m timoun. Tande byen sa m ap di w. M gen dwa poste moun nan VIP m yo. Pa bliye mwen menm, mwen gen yon don. M pa bay nenpòt bagay konsa. Si w wè moun k ap vin kopye w, k ap di w konsa yo gen sesi, yo gen sela, m pa konn doulè w. Wè mwen menm, anvan ke mwen menm voye yon kit ba ou, mwen bat yon kat ba ou, m al gade kot pwoblèm nan ye. Paske kit yo, yo diferan. Ou pa ka kankou m chita la paske m poste yon videyo e ou panse kit sa pral fè afè pòt ou, w al chache, w al chache tout kote. Sa vle di la fò kit yo jwenn, fò w jwenn benediksyon yo, fò w jwenn sa ki gen rapò avèk ou menm nan. Ou konprann? Paske pa tout moun ki genyen menm pwoblèm. Ou konprann? Ou gen dwa gen pwoblèm rèv la, mwen wè l nan kat la pou ou. Ou gen dwa gen pwoblèm pèsekisyon, mwen wè l nan kat la pou ou, m ba w kit ki akonpanye avè l. Ou konprann? Sa vle di, fòk ou kankou e sa fè mwen anvan m ba w yon kit, m ba w l gratis, men fò m bat kat la pou ou. Ok? M bat kat la pou ou, m wè kot pwoblèm nan ye. Sa vle di la, si se yon moun ki gen don pou fè rèv e ke nòmalman ou gen pèsekisyon ki fè w pa ka jwenn rèv yo, mwen debloke l pou ou. Ou konprann? Mwen debloke l selon sa mwen nan kat lan, epi mwen debloke l, mwen voye kit la ba ou gratis. Men sof ke, veye avèk kopyadòl yo. M konnen, m konnen yo. Yo pral kopye, men sof ke bat kat la enpòtan. Depi moun nan pa ka bat kat la pou l ba w kit lan la, pa fò ke moun nan fè kat la pou ou dabò. Fò l wè ki pwoblèm ou genyen dabò. Ok, anvan ke li pou li riske w nenpòt kwa. Li pa ka ba ou nenpòt bagay. Paske doktè Gabès ap vann yon pwodui ou menm ou fin wè mò la w al achte l tou, m pa konn doulè w. Èske kit sa, èske se pwoblèm sa w genyen? Wi. Ou gen dwa kankou ou vle fè kòb nan bòlèt la, men ou gon lòt pwoblèm avan pou m fikse. Ou gon lòt pwoblèm avan pou retire, pou jwenn bòlèt la. E konsa bagay la mache. Ok? Sa vle di se pwoblèm kankou ou pa ka chonje rèv la, ou konprann depi m wè l nan kat la pou ou, m gentan wè l, m di w bon, men sa m ap ba ou kòm kit lan. E kit la ka gen plizyè pwodui. Mwen m konn envesti jiska 100 dola wi nan kit pou moun nan VIP m wi. W ap antre nan VIP 200 dola ameriken, m mete w pou 3 mwa, epi tande byen sa m di w la. Ou wè nan kit sa yo, m konn envesti jiska 100 dola pou ou jis pou m ka debloke tèt ou. Ou wè sa m ap di w la? E m voye l gratis ti cheri ba ou depi w Kanada, Etazini. Paske mwen menm, avan tou, m vin ede w. Avan tou, m vin ede w. Paske lè m ap bat kat la pou nou, lè m konn ap fè kat gratis pou nou, m ap bat nou, pa de pwoblèm m konn wè n konn genyen. Lè m seleksyone moun, m wè kankou mezanmi, gade, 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 gade bagay nan kat la, gade bagay nan kat la, ou konprann? Sa fè kounye a lè w antre nan VIP m, ou vin sipòte m, e si m wè w gen yon pwoblèm, sa m fè mwen menm, mwen ede w avan tou. Ok? Sa di anvan 3 mwa sa la, ou gen pou pete fyèl bòlèt la, w a di m te di w sa, si moun VIP m yo kankou vini la, yo kòmanse wè, dayè nou kòmanse wè yo, y ap mete videyo pou nou, tout bagay. Sa vle di mwen voye kit la gratis ti cheri pou nou. Gratis ti cheri. Ok? M pa fè w peye pou li. Pase vizite nou sou lotodekabes.com timoun. Ou menm ki ta renmen konn ti kalkil mwen yo, manman m ap ba nou yo, m ap ba nou yo timoun. Pase nan lotodekabes.com gen fòmasyon m lage, prezantman nou genyen 50 moun pou fòmasyon an. Ok? Sa vle di yon fòmasyon m ap ba w yon mwa. Tout jan m fè kalkil li. Jan m jwenn GPS, jan m jwenn piramid, jan m jwenn e sesi sela, jan m jwenn tout lòt bò, m lage tout nan yon fòmasyon. Sof ke depi l rive 100 moun, m p ap pran moun ankò la. Aktyèlman nou gen 50. Ok? Sa vle di l ap kòmanse premye mas. Premye mas. Sa vle di nou moun fevriye yo, nou pa ladan. Ok? Premye mas pa nou an ap kòmanse. Ok? Sa vle di, l ap moun nan ap montre nou de A a Z. Kote pou n mete chans nou de kote pou n al jwenn bòlèt la. Konprann? Paske nòmalman, ou pa kab jwe bòlèt san ke w pa gen yon ide de bòlèt. Fò w gen ide de bòlèt. Ou konprann? Dèfwa w gen yon bèl boul rèv, epi monb lan kenbe boul rèv lan, sa l fè, li konn vire boul la. A se moman la, lè w gen yon konbo nan men w, ou sipoze konn kòman pou w al jwenn boul la. Èske w konprann? Sa vle di tout bagay sa yo, jou pou jwe bòlèt. Lè w fèt, wè lè w fèt ou gon jou chans paw ou konnen wi. Haa li trè enpòtan wi. Lè w fèt ou gon jou spesyal pou jwe bòlèt. Wè mwen menm, le dimanche. Le dimanche, depi w wè kankou m bezwen fann bòlèt la, le dimanche mwen jwe. Sa vle di selon dat ou fèt lan, selon mwa bagay sa yo, sa vle di li ba w on jou spesyal pou jwe bòlèt. Ou ka toujou jwe bòlèt wi, men jou spesyal paw la, Fò w konnen. Sa vle di la, jodi a m pa pote anpil bagay non, n ap pataje, n ap pataje timoun. An nou pataje, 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 pataje. M pral konekte sou YouTube avèk Facebook wi, depi nou pa pataje, m al konekte. M ale konekte. Konprann? Nou konnen mwen renmen ti pataj mwen, m pa negosye l. M pa negosye l. Ba nou love la, ba nou love la. Pa bliye timoun abone nou sou Facebook Loto de Caresse. Dèfwa se sou Facebook mwen live. Ok? Pa bliye abone nou sou YouTube Loto de Caresse. Mèsi mi amor. Ou vin pase ban m love la. E ou vin pase ban m love la. Mèsi. Bay, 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 bay mi amor mwen timoun. Love la pou mwen. Ok? Kite nou fè kòb. Sa se de bon zanmi pa m. Se boul dife kite nou fè kòb. Pa gen lòt non, m pa konnen yo. Si w konnen yo, m pa konnen yo. Ok, mèsi love. Ok timoun, pa bliye ban nou love la sou Facebook Loto de Kabès. Ok, YouTube Loto de Kabès timoun, se la ke nou n ap jwenn ti boul yo, bagay. Ok, ou menm ki bezwen antre nan VIP nou, nou gon sit wèb, w ap kontakte nou nan lotodekabes.com timoun. Ok, nou gon sit wèb, w ap klike sou li. Li nan pwofil la anlè an. Lè w kite live lan w ap wè lotodekabes.com ou klike sou li. Lè w klike sou li timoun, w ap wè tout kado m kite pou ou. Kado m kite pou ou. Ok? Sa vle di lè w antre nan VIP m, kado m kite pou ou, pou m chipe pou ou, se ou k pa vin pran. Si w pa vin pran, m pa konn boulo. Ok? Paske fò w met tèt ou deyò. Dakò? Fò w met tèt ou deyò pou al chache 10 000, 15 000 dola yo. Bagay serye wi. Se paske w ap fè ti 100 dola nan bòlèt la. Fò w met tèt ou deyò, fò w netwaye w, ou konprann, fò w pirifye w pou yo pot boul la ba ou. Mwen menm di w, anvan lè w antre nan VIP a, fò yo kale w boul la. Fòk yo kale w boul la avan 3 mwa. Ok? Fòk yo kale w. Paske nòmalman, se pa kouri al ale bwa, al pache, al chache kit konsa konsa non. Non. Bon travay m fè pou ou. Ok? Lè m pran kankou m ap bat kat la pou ou la, any. Wè la? Sa vle di se la. Konprann? M fin limen sa la pou ou la, m bat kat la la, ou konprann? Se la m al chache bay yo. Sa vle di ou pa ka kouri konsa, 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 w al jwe boul. W al achte yon bagay paske ou wè moun yo gen gen savon, w al achte l tou. Savon pa beni. Savon pa beni. Gon bagay nan savon ki p ap fèt. Èske ou konprann? Sa vle di make sure ke nou fè trè atansyon nan fake deyò yo. Ok timoun, bon. Ann gade pou n wè ou banm 82 pataj. Timoun nou konnen 400 pataj. Pi piti, epi m ba nou grenn boul la m ale. Hein? Evre Luckson? 400 pataj. 400 pataj pi piti, epi m lage cha. M pa vle konekte sou YouTube non timoun. Pa kite m konekte sou YouTube non. M pa vle konekte sou Facebook non. Degaje nou la. Wi, degaje nou la bandi boul la m ale. M pa vin pou rete. M pa vin pou rete. Degaje nou la. M ap tann nou. Sa nou bezwen? GPS, sa nou bezwen? Bon, di m, di m, di m timoun. Dat di jou, GPS, sa nou bezwen jodi an? Boul rèv, GPS, boul rèv, dat di jou, pale, degaje nou, pale, pale cho, pale cho, pale cho. Hein? GPS, boul rèv, lotogad, boul rèv, boul rèv, tout, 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 tout. Boul rèv. Nou pa manke pa renmen boul rèv wi papa. Nou pa manke pa renmen boul rèv wi. Epi kounya nou pa vle bay love la aprè. Love, lè m ba nou boul rèv mwen tou, fò n vin di m gason anba live la. Ou konprann? Fò n vin anba live la, fò nou temwaye tou. Fò nou temwaye tou, fò monte sou live la, la vin bay love la ke ou konprann. Pa bliye timoun mwen di nou sou Facebook lan la pou nou pase love la pou mwen. Banm love la sou Facebook la timoun, kou gen yon kote pou nou rekòmande Loto de Kabès, si toutfwa ke nou renmen Loto de Kabès sou Facebook lan. Facebook Loto de Kabès, nou ap nou rekòmande paj la. Ou konprann? Sa vle di gon kote pou ou bay nonb detwal, ou konprann sa vle di ou klike ladann, epi pa la swit, ou mete ti kòmantè k ap fè, k ap antre nan ti kè m. Ou konprann? Gade ti kòmantè k ap antre nan ti kè m timoun. Bagay, bagay malè wi. Ou konprann? M renmen li yo, m renmen li yo. Al pase ban m love la sou Facebook Loto de Kabès timoun. Ok? A e konsa nou ka, e konsa nou ka, nou ka, nou ka, nou ka, ou konprann? Rale love la. Ou konprann? Pa bliye. M di nou sa wi, nou tout ki la a, lè nou fin ba nou grenn boul la la a, n ap pase sou Facebook Loto de Kabès, pou nou mete nan ti kòmantè, m te moutre nou kote pou nou mete l wi, ok, si nou bezwen, konprann, si nou bezwen pòt ouvè pou nou, e sèl moun sa pou ka fè pou mwen wi, ban m love la la, konprann, m ba moun ou lajan, m ba moun ou kòb, m ba w boul rèv mwen, m fè boul GPS, m fè tout, sof ke sa m mande w, On ti love bwal pase banm sou Facebook Loto de Kabès. Map tann nou. Ok timoun, nou pati, nou pati, nou pati, nou pati, nou pati, 400 pataj, 400 pataj, 400 pataj, 400 pataj. M pa mande anpil, defwa m konn mande 1000. M fè pa nou. M fè pa nou. E m pa vle konekte sou Facebook ni TikTok. M poko sou sa non, pa mete m sou sa. Konprann? M poko vle konekte sou Facebook ni sou YouTube. Depi nou pa ban mwen pataj la, pa vre? M ap oblije al lage boul la sou Facebook, YouTube. Ok? Degaje nou, degaje nou, degaje nou. 400 pataj pi piti la, vit, vit, vit fè. Kòman sa, kòman se sa menm nan li kanpe dandan? Kòman se sa fè kanpe dandan? M pa konprann li. E pa se sa kanpe dandan timoun? Hein? M poko wè l pote lavi la non avèk ti 08 li a sèlman. Ki se sa? E pa se sa m konnen an? Se sa m konnen an k ap vin ban m ti 08 premye lo sèlman? Ki fonksyon l? Hein timoun? Ki fonksyon sen sa a? M pa ka konprann li. Mete non sen an mwen, mete non sen an. Mete non sen an mwen la k ap vin bay moun ti 08 la. Ki fonksyon l? Se yon sen la ki konn lage loto 4 sou moun. Hein? Loto 3 sou moun, loto 4 sou moun. Ban m non l. Ki fonksyon l? M poko konprann, m poko konprann li non. Ap ban m ti 08 sèlman. Hein? Ki fonksyon l timoun? Nou genlè pako konn ki sen k ap fete la. Nou pa konn ki sen k ap fete la demen la? Nou poko konnen l? Nou genlè pa konnen l. Mete non la pou mwen. M pa pran kreten bò isi a non mwen. Depi w nan loto dekabès, m pa pran, m pa pran kreten. Degaje nou mete non non sen an la k ap fete demen la. Demen l ap fete. Demen l ap fete. Wi. Nou se m pral tann se demen. M pral jwe boul yo. Nou, nou bannann. Nou, n ap bannann. Paske, sen an gon jan l ap devanse pou boul la. Enben, mezamou, nou pral jwe de boul pè sa. Nou pral mete de boul pè sa yo nan fich nou la, 33 88. Manman fwenk. 33 88, ok? Degaje nou. Degaje nou, se boul pè sa yo n ap gen nan fich nou la, sèlman la, pou 24 è a. Ok? 33 88, boul pè sa e pote. Ok? Sa vle di se Notre Dame de Lourdes, nou pral mete boul pè 33 88 pou mwen nan fich nou. E sesi, ou konnen, n ap kòmanse apati de jodi an, ki se 10, rive demen. Ok? Ki se demen, ki se 11. Ok? Sa vle di, w ap mete 33 88. W ap veye de boul pè sa yo pou mwen, timoun. Ok? Facebook, se la m lage boul rèv yo kounye an. Depi m wè n pa wè m sou TikTok, se la m lage boul rèv yo. Ok? M gon jan mwen menm nan VIP m, m fè moun yo wè boul yo tou. Bagay serye wi. Gon jan nan VIP m, m fè moun yo wè boul rèv yo tou wi. Depi m fin bat kit la pou ou, depi m fin pote voye kit la ba ou, m fin wè kisa ki te bloke w. M fè w wè boul rèv yo tou wi. M fè w wè yo pote boul la ba ou tou. A wi. Nou gen don pou sa wi. Nou ka fè granpapa w voye boul la ba ou. Nou ka fè yon jenerasyon pote boul la ba ou, sa w ap chache a. Ok? Lotodekabès.com. Pase sou lotodekabès.com. Pase ke ou pa pran koneksyon avèk granparan w, gran aryè aryè paran w. Gran aryè paran w ki te konn gen fè bèl rèv, bèl boul kalkil, sesi, sela, se lòt bò. Li mouri, pa gen moun ki kankou pran larelèv. M ka fè l pote l ba ou wi. A wi, m ka fè l pase nan ou menm, li fè w jwenn boul la. A tout tan m ka fè sa nan VIP a. A wi, degaje w. Gon kit m ap voye ba ou, lè m fin bat kat la la, m ap fè granpapa w ou granmanman w, m pa konnen sa l ye a, on moun ou pa konnen pote boul la ba ou. Degaje w, pase sou lotodekabès.com. Lotodekabès.com epi al vini, al pran kit pa. Pase m gen plizyè kit wi timoun. M pa ka ba ou kit yo konsa. Lè m fin bat kat la pou ou, m wè pwoblèm nan, m detekte pwoblèm nan, epi m voye kit la ba ou gratis. Kanada, gratis ti cheri. Etazini, gratis ti cheri. Selon pwoblèm ou an timoun, m ka mete kòb nan kit la pou ou, sa w wè yo la yo, jiska 100 dola kit. M voye ba ou selon pwoblèm. Gen kit ou m ap voye ba ou, si w pa gen anpil bagay, sa vle di m gen dwa just voye l ba ou, li ka koute 50, 70 dola. Men konsa tou gen ki konn jwe jiska 100 dola kit, sa vle di depandaman sa m bezwen rache a. Retire l pandan 3 mwa la, lè w kite VIP m, ou sipoze gen yon soulaje. Ou sipoze soulaje nan yon bagay ki t ap anmède w. Ou sipoze soulaje nan yon bagay ki t ap fè w mal. Ou sipoze debloke yon bagay nan tèt ou. Konprann? Bagay ki anpeche w kenbe w konsa, m sipoze debloke l pou ou. Avèk mèt inivè a. Ok? Avèk mèt inivè a. n ap konbat li pou ou. Ok? Men sof ke lè w fin netwaye w, silvouplè, mes amours, lè w fin netwaye tèt ou, ou kite VIP m, fè atansyon. Ha! Fè atansyon pou pa ranmase sesi sela ankò. W ap ranmase, swiv on moun kankou ki p ap kankou al repote grimas yo ankò ba ou. Èske w konprann? M tou ba l ou. Nan ranmase nan ranmase tou, fò w swiv kèlke DG. M ba nou 3 DG m konnen mwen menm m pa konn doulè nou si n ap ranmase lòt. Ok? M toujou ap pale yo, depi yo voye kado m la m toujou moutre nou men DG nou m sipòte. M pa konn doulè nou si n swiv lòt yo, n ap pede gaspiye kò nou, ou konprann? Al ranmase sesi sela, aprè sa la ou gen pwoblèm. Aprè sa ou gen blokaj. Tout kote bloke pase ou fin pran boul la ou fè kòb ou epi ou panse ou fin rive. E moun ki dèyè yo, yo pap vin, yo pap vin mande w regleman? Hein? Moun sa a menm nan ki te fè tout sakrifis li nan kote kote sesi sela sou lòt bò, ou pap vin ba l regleman? Ou pap vin ba l regleman? Aprè sa w tande w pa ka fè rèv ankò, ou gen tout bokal, lè m tande nan 4 nou an, nou konsa tèt anba, n ap pandye, yo pandye nou, nou tout. Epi w bezwen rive nan bòlèt. Pa vre? Pa bliye, nimewo telefòn nou se plus 1 5 1 4 7 0 1 0 0 3 3. Ok? Mete w 3 mwa nan VIP an, se mwen m ka netwaye w. Ok? Kilè sa m te lage VIP m avi wi timoun. M tèlman te bezwen, m te bezwen kankou ede nou sou rezo a, m just lage VIP m avi pou tout moun antre. Ah, ayisyen fè gagòt. Ayisyen fè gagòt nan ti tèt gwoup la, m oblije mete atè. Paske m di pa pataje boul rèv mwen lè m ba ou l. Ou pa swiv konsiyn yo. Konsiyn yo se ke pa pataje boul rèv mwen. Si w antre nan VIP m, pa pataje boul rèv mwen. Ou pa respekte konsiyn yo. A se moman la, m retire VIP avi a. Paske nòmalman, lè m di w avi an, ou respekte konsiyn yo, m pa konn doulè w depi w fin peye yon sèl kòb, ou rete la. Men sof ke, respekte konsiyn yo. VIP 3 mwa jiska prezan nou gen non jiska prezan mwen kontan m pa wè moun sa yo banm pwoblèm ègdèg m pa wè bagay jiska prezan m kontan tout moun ap benyen tout moun gen kit tout moun ap netwaye tèt yo sa k ap fè rèv sa k ap fè sesi sela sa k ap fè djapòt nan bòlèt la sa k al nan kazino fè gwo lajan haa m gon pafen m gon pafen sa lè m voye l ba ou w al nan kazino ou kraze sa wi ou kraze sa plat atè wi wè. Ou kraze sa plat atè wi. Se pafen sa w wè la. Depi w renmen jwe kazino. Ou byen te jwe bòlèt tou wi. Mete l nan kit la pou ou. Depi m wè kankou nan nan kit lan la, m wè w pral ranmase yon kòb, yon kòb k ap vini, m pouse w kit lan. Men si m wè w pandje tèt anba, w kwaze, m wè pikèt tout kote w, bon a se moman la, Fò m al netwaye w. Ou ka jwenn pasaj. Se sa fè m mete w 3 mwa nan VIP an. Mete w 3 mwa, ou poze la, ou netwaye tèt ou pandan 7 jou si w koute konsèy mwen. Paske genyen la kè yo cho, yo cho depi w antre nan VIP a, y ap touye tèt yo. Men sof ke nan 4 la m tou pale w, m di w a, m wè blokaj, a, m wè pikèt sou kote w, a, m wè w konsa, a, m wè w konsa, netwaye tèt ou. Tanp kit la netwaye w. E si w vle wi, si w pa vle tande m pa konn doulè w. Ou p ap vin plenyen. Paske nòmalman, se yon don nou genyen timoun. M pataje l nan tout sans. Ok? M ka fè rèv. Rèv mwen pa gen kondisyon. M ba ou l, li pa gen kondisyon. Ok? Si w wè m pa vini chak jou, se paske m ka kankou gen pwoblèm. M ka gen pwoblèm lè m ap pede bay boul, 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 moun ap jwe, yo pa rantre nan VIP m, ou di mwens yo pa ban m love lan, a se moman la, m konn dèfwa kankou fò m al repliye m. Konprann? Pou nou pa gate tèt mwen. Dakò? Paske n'oublie pas gen moun ki ap jwe boul ou ki gen yon enèji ki pa bon pou mwen. Èske nou konprann? Ok, nimewo telefòn nou se plus 1 514 701 00 33. Dakò mes amours, ou menm ki bezwen antre. Ou ka annik klike anlè an la, sou pwofil lan lè w kite, lè w kite live lan, w ap wè sit wèb la, w ap klike sou li, epi w ap kontakte m. Nou gon fòmasyon m bezwen bay timoun pou lè m kankou m pa ka bay boul ankò, m pa sou sa ankò, gon moun ki pou pran ralèv sou rezo a. E sa fè m pral lage fòmasyon jan m fè kalkil m voye l ba nou. Konprann? M pral fòme ti jèn pou m met bagay nan men w tou. Met bagay nan men w. W ap ka met bagay nan men w wi. Wi, w ka met nan bagay nan men w. Sa vle di, w ap pase sou lotodekabès.com, w ap wè fòmasyon pou les joueurs de loterie ou DG. Bezwen voye non gwo bout tonton DG, m ap ba w bagay met nan men w. Konprann? Paske mwen menm tou mwen envesti, m etidye tou timoun. Mwen etidye tou. pou m ba nou boul yo. Ou konprann? Mwen fè rèv, mwen etidye, mwen gad statistik, mwen gad tout bagay sa yo. Ou konprann? Sa vle di m bezwen pataje savwa sa a avèk kèlke moun ki sou sa. Men sòf ke nou gen 50 moun, depi l rive sou 100, m poze. Oke? Depi m rive sou 100 moun, mwen poze, m pa pran moun ankò. Dakò? Ok, nou genyen 400, 408. 408 pataj, 408 pataj. Manman frenk. E wè, èske w wè de 400, 408 pataj. 408 pataj. Sa boul la di nou la, nou genyen 408 pataj. Ok timoun, sa vle di, jodi an la gon pwent zewo k ap vini. Mon Blan kenbe pwent zewo yo, ok, li bay 0 1. M pa ka pa di li pa ba nou yon pwent zewo. Wi, li ba nou yon ti pwent zewo paske li gen, li voye 0 1. Ok, men pa ka rete sèlman ti pwent zewo sa sèlman nan bolèt la. Li enposib. Li enposib pou se sèlman pwent zewo sa ki ta soti sèlman. Se sa fè, m pote yon boul m toujou ap danse pou mete boul la la. Mete boul la anba live la. Yon boul m toujou ap danse. Depi w se fanatik mwen, w ap gentan konnen l. Depi w se fanatik Loto de Kabès, w ap gentan konn ki boul li ye. Ou pa ka pase kwochi. Ou pa ka pase kwochi ditou, ditou, ditou. Depi w se fanatik mwen, w ap gentan konnen l. O, o, e sa m di w wi. Depi w se bon fanatik Loto de Kabès, ou toujou ap swiv mwen, fò w gentan sou men w. Enben ti tèt boul sa a timoun 0 5. 0 5 50 n ap kite pou pita nan fich nou la a. Tèt loto 5, tèt loto 6, tèt loto 9. Ok? Depi wè moun blan pa pouse m 50, depi wè moun blan pa pouse m 0 5 la, mete 4, mete 59 nan lavi w. Toutswit. Mete 59 nan lavi w toutswit. Men sòf ke 0 5 50 pa ka dòmi deyò. Èske nou konprann? 0 5 50 pa ka dòmi deyò. Paske l ap vini. L ap vini. Wi, epi m ba w 2 boul pè, 2 boul pè pou veye pou mwen. Se 33 88. Ok? Alò, ti pwent 0 nou timoun, n ap mete 0 5. Ok? N ap pral kenbe 0 5 pou mwen. Nou pral mete 0 8 ki se pou boul sen an. Mwen boule m 0 sou. Fò sen sa kale m, kale m loto 4 aswè a. Valentin te avèk sen sa. M pa pran ti grenn 0 8 pou li. Non. Se enposib m pa pran ti grenn boul sa pou li sèlman. Se pou sa la mwen menm m pa janm bay boul sen nan vi m ankò. Afè pou mwen pou ti sen sa vin kale m ti 0 8 premye lo. Son se konn ap bay grap 33, grap 88. Hein? Son se konn ap bay grap 33, grap 88. Ki fonksyon l? Hein? Ki fonksyon l? Son sen ki konn ap bay grap 33, grap 88. Èske n tande? Ok. Gen 05. Tèt loto 05, mwen di nou se 505, 605. Nou pral rive l, 505, 605. Ok, tann mwen timoun. 905. A se pou 05. Kòm sen an ap fete, pou 08, paske m pa fin renmen ti kal boul li banm nan, ti 08 sèlman konsa la. M di m pap pran l pou Mont Blanc konsa. Fò l pouse m 08 ankò. N ap pran 008. N ap pran 008. Ok? Nou gen grap 33. Nou gen grap 88. Ok timoun? Antou m ba ou 2 boul pè, 2 grenn boul. Ok? Pwent 6 nou timoun, depi w wè kankou moun lan ap fè koken, pou pwent 6 nou pral met 06 nan lavi nou, n ap mete 806. Ok? Sa vle di, jodi a ki se 10. Ok? Nou konnen imaj de 10, 06, 06, 15, bagay sa yo. Sa vle di, m tou ba ou. M ba ou bèl tèt loto la, bèl tèt loto 3. M ba ou. M ba ou pou 05, 505, 605, epi Mont Blanc ka mete 6 la tèt anba ki fè m ba ou 905. Èske n konprann? Sa se yon grenn boul pou 05. Fann bòlèt la a 05 pou mwen, silvouplè. Epi Mont Blanc pase pran boul sen an, ap retounen ankò. Paske mwen menm m pap pran sa pou sou mwen, m pap pran sa pou sen sa. Ou konprann? Eskize m, eskize m. M pa fache. Men sof ke m pa ka pran ti premye lo sèlman. Ok? Sa vle di fò l kale nou loto 4 la. Dakò? Sa vle di ou gen grap 33, ou gen 08 nan men w. Èske ou konprann? Ou gen grap 33, ou gen 08 nan men w. Ok, timoun? Se sa m te pote pou nou. New York, Florid. New York, Florid. Moun k ap mande m bagay. New York, Florid. Florida, New York. Bon, ou ka lage tout lè ti grap, lè ti grap yo la nan tout kote. Ok? Ou ka lage paske nòmalman, sen an ap rive sou nou la an granmoun. L ap rive sou nou an granmoun. Lage boul pè yo New York, Florida, Georgia, paske sen an ap rive sou nou la an granmoun nan 24 è la. Ok? Èske nou la? Enben ok, se sa m te pote pou nou timoun, m espere ke n ap byen pase nan bòlèt la. Pa bliye ale ban nou love la sou Facebook Loto de Kabè timoun, li trè enpòtan. M gon klapè fèt la gon 120 dola pou mwen la. Nou prale abone nou la, lage ti tèt kòmantè nou an pou mwen kote ki pou rekòmande Loto de Kabès la. Kon ti kote pou al rekòmande Loto de Kabès. Ou konprann sa m di w lan? Sou Facebook lan. La nou gen 36 moun ki kite ti avi pou nou. E pa annik pran nenpòt videyo ou kòmante anba l non. E pa sa m mande w. M mande w prale kote ki kankou nan bio an sou pwofil Facebook Loto de Kabès lan. Ok. Epi w ap yon ti kote ki di w rekòmande Loto de Kabès. Lè w rekòmande Loto de Kabès, ou pral kite yon ti kòmantè ki pou antre anndan kè m. Fò kòmantè antre anndan kè m. Aprè la, gon mesye ki antre yon kòmantè anndan kè m la, a m lonje 95 dola US la ba li. Paske li antre anndan kè m. Li di konsa m se yon pèl ra. Ou konprann? M ra sou rezo a. Sa vle di, gen de dejwe ou genyen li ra. Sa vle di se yon pèl ra. Ou konprann? Apre sa, li di w konsa nan lavi an. Ou konprann? Fò w fè yon ti risk. Lè sou dèfwa nou gen boul la nan men nou la, epi nou dandan nou pa vle depanse pou nou al chache yon kòb. Se sa kankou nan kòmantè la li di. Sa vle di, dèfwa ke gon pòt ki pral ouvè pou ou, fò w fè yon ti risk, fò w riske. Si w pa riske, dèfwa yo pa di w al touye tèt ou, lage tèt ou nan falèz, men dèfwa fò w riske pou w jwenn yon solisyon. Dèfwa, w ap swiv Loto de Kabès, l ap pote boul, l ap pote boul pou ou, men dèfwa fò w riske pou w antre nan VIP an. M gen dwa wè yon bagay pou ou, gen dwa vin pou bòlèt la, epi m wè yon bagay pou ou, epi ou wè w tou dechene wi. Èske w konprann? Sa vle di nan menm ti tèt 200 dola w la. Nan menm ti tèt 200 dola w la, m tou di w sa. Sa vle di, lè w gade pou 3 mwa, ou antre nan yon VIP pou 2 je, w ap bay 200 dola ameriken. Li bat kat pou ou. Sa vle di, fò w ta peye m 35 dola US pou m ta bat kat la pou ou. Moun Kanada yo, se 50 dola kanadyen pou m bat kat la pou ou. M fin bat kat la pou ou, nan menm ti tèt kòb ou a. Kou m fini, m voye yon kit ba ou, depandaman de pwoblèm ou an, m ka mete jiska 100 dola. Apre sa, m lage w pou 3 mwa pou m swiv ou nan VIP an, anvan w ale. Anvan w di m baybay. Ok? Anvan w di m baybay. M pa vle lage w konsa, yon mwa, apre sa m lage w. Men non, anvan m di w baybay, m sipoze swiv ou de A a Z. M gen kaye ki gen tout moun yo, epi sa m te di avè w, epi m fè swivi avè w. M di, kèt, ok, ou nan etap sa a wi. A, m wè w nan etap sa a wi. Ou wè gen k ap di m, a, DG, yèswa m reve si, m reve sa. M di, a, men boul la. A, men boul la. Men si w sere boul ou, ou gen dwa sere l ou pa di m li wi. It's up to you wi, guys. M pa bezwen konnen si w kon ou bon nan ti bòlèt ou, ou konprann bagay ou pa menm bezwen esplike m, jwe boul ou fini. Men sof ke menm si w te esplike m, m pa bay boul ou nan VIP. Men mwen menm m pap jwe boul ou. Ou konprann sa m ap di w lan? Sa vle di, mwen just bezwen yon swivi avè w. Konprann? Si w pa di m, m pa ka konnen nan ki nivo w ye, nan ki nivo w ye lè w fin benyen an. Nan ki nivo, kisa pou m debloke ankò. Men si w kite afè w nan kè w, w ap fè ti kòb ou, ou relax, m poze tou. Ou pa janm vin di m anyen, ou poze tou. Ou pa pale nan VIP a, ou pa di kòman w ye, m poze tou. M pa pral, m pa pral, m pa pral bay. Ou konprann? Men sof ke, avan 3 mwa, m ta di, avèk mèt inivè a, se sur ke ou pa prale konsa. Fò w ale yon lòt fason. Ok, mes amours, mwen chipe tout kote, sof ke a l'exception de Haïti, ke m ap eseye wè kòman m ka fè sa. Paske peyi an ti jan enstab, bagay yo, epi shipping yo li chè anpil men. Ou konprann? Men nou chipe tout kote. M ale, m ale, ça a été un plaisir. Bonne chance, bonne chance, bonne chance, bonne chance, bonne chance. Pa bliye pran sa, éclater le monde. Ou renmen ti kazino, éclater le monde. M pa di m te di nou sa. Ok, éclater le monde avè l, epi pa pran nan fo mamit deyò a. Gen ki pral kopye, men pa pran nan fo mamit. M pa konn doulè w. M pa konn doulè w. M pa konn doulè w non. M pa konn doulè w. Sa vle di la, pwodui sa yo la, m pa konn doulè w, ou al pran nan fo mamit. Depi w pa pase nan kay Loto de Kabès pou m wè sa, nan ki sa w gen nan kat ou la anvan m ba w kit, m pa konn doulè w si w pran lòt kote. M ale timoun, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Bòn chans, bòn chans tout moun, m ale.